kwè w se Bondye. Mwen kwè ou wa. Wi. Mwen kwè ou gen wi. E mwen kwè ou resisite. Mwen kwè w se Bondye. Mwen kwè ou wa. Wi. Mwen kwè ou gen wi. Mèt lavi a. Wi, mwen kwè se Prens lapè. Wi, mwen kwè gen tout pouvwa. Wi, mwen kwè ou wa reye. Lè m di nou, tèm jodi a m pa long, tèm jodi a se kisa l ye? Se. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Tèm jodi a se kisa l ye? Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? E gon, tande. Lè yon moun fèk fè yon hit nan mizik, nan nouvèl mizik, nan mizisyen konn sa m pral di a. Lè yon moun fèk fè yon hit, lè w konnen hit la mache, se lè lòt moun kontinye chante l. M pral wè èske legliz la, medam, quiet. M pral wè èske legliz la gentan adapte hit la. Paske l toujou la. Paske l toujou la. Tande, m pa pral kontinye chante paske l pa long, men kisa m vle di? Paske l toujou la. Li toujou la lè mechan an kanpe. Men sa pi bèl la, lè w pran nan pyèj, lè w pran nan de seri de danje, li la l vini pou pote sekou. Men kisa m ap regrete? Genyen nan nou menm pèsonèlman nou pa vle Bondye la avè nou. Men sa m vle di w. Genyen nan nou menm pèsonèlman, gen yon bagay ke nou konnen n ap fè, nou konnen ke nou hors de la volonté de Dieu, nou volontèman ta chwazi pou l pa ansanm avèk nou. Men malgre sa, lè nou pran nan pyèj la, malgre sa, lè nou pran nan pyèj la, Li la pou l delivre nou. M si ke gen nan nou 2018 la Bondye te fè sa pou nou. Gen yon kote w t ale w konnen w pa t sipoze ale. E lè malè a rive Bondye vini l. Kounye a la se lè w rive nan fen sa ke nou tout ansanm sipoze poze tèt nou kesyon, Comment rendrai-je à l'Éternel pour ses bienfaits envers moi? Nan vèsè sa a gen 5 pwen m ta renmen touche ladan l. Lè nou te lekòl, Gen yon bagay yo te rele analiz gramatikal. Aswè a m ta renmen avèk vèsè sa senpleman, nou ta renmen fè yon analiz skriptirè. M ta renmen pran l nou dechifre l yon ti kras pou nou ka gade anndan nou kòman ke nou ka pran vèsè sa pou nou antre nan 2019 la avèk yon repons. Comment rendrai-je à l'Éternel pour ses bienfaits envers moi? Comment rendrai-je à l'Éternel? Gen 5 pwen m di m ta renmen touche, m pa ta renmen long. Paske fò m ale, si m pa ale yo ka depòte m. Premye pwen an se, nan mo sa yo, nan vèsè sa, li gen plizyè mo ke m pral soulinye. Si m te gen yon krè m t ap soulinye yo, epi tou nou pral medite. Premye mo m pral medite a se kòman. Èske n ap tande m? Kòman? Vèsè a se kòman rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits? Premye pwen n ap touche a se kòman. Kòman bon sa m te ka vle di, sa m touche se la, chak moun gon jan. Chak moun gon jan. Les sœurs de destinée, avan 2017 la antre, yo menm yo gentan jwenn jan pa yo a. Mizisyen yo k ap jwe mizik pandan lontan nan legliz la, yo menm yo gentan gen jan pa yo a. Nou chak ki la a. M byen kontan pa t gen moun ki te chita la paske t ap benyen. Nou chak ki la endividyèlman, Gen nan nou ki gentan jwenn jan pa nou an, gen poko jwenn jan pa. Men nan nenpòt fason ke li a, lè w la, lè w vini nan ministè sa, nou chak ki la nou gon jan. Li enpòtan pou w detèmine pou chache kòman. Paske fason ke frè Dieu Béni li menm li ka itilize pou l ka renmèt bay Bondye a, li ka pa menm fason ke frè Joubè posib pou l fè. Men nou chak gon jan. Èske kounye a la akoz ou menm ou poko idantifye jan pa w la, ou rete w ap tann lè sa ke frè Dieu Béni genyen an ou genyen l tou wa fè? Èske n ap konprann sa m di w la? Chak moun gon jan. Èske jan ke w genyen disponib a ou menm kounye a la a, kòman ke w itilize l Pou ka rann glwa a Letènèl. Jan, kòman? Premye mo a se kòman. Li enpòtan. Si w pa konnen kòman, m ap montre w. Mari, Mari, sè Laza, li te gen fason pa l. Nou chonje nan Jan 12, lè Jezi la aprè 6 jou, nan Jan 12, vèsè 1 a 8, w ap wè, Mari antre, lè l antre, kisa? Li vini, Jezi chita la sou tab la ansanm avèk Laza, e y ap manje, e Mari vini ansanm avèk yon pafen. Tande, m ta renmen nou li vèsè sa a. M ta renmen nou li li, Jan 12. Jan 12. N ale. 6 jou avant la Pâque, Jésus arriva à Béthanie où était Lazare qui l'avait ressuscité. Là, on lui offrit un repas. Marthe servait, et Lazare se trouvait à table avec lui. Verset 3. Marie prit un demi-litre. Jan presize, li ba nou ki kantite. De parfum de nard, li ba nou ki kalite. Pur, très cher. Èske nou konn istwa sa a? Kisa l te fè avè l? On parfum, non sèlman yo ban nou ki kantite a, on demi lit, li ban nou ki kalite a, pur de nard, e li ban nou li trè chè. Kisa l fè ansanm avèk li? Li pran l, li pote l lave pye Jezi. Tande non! Mari jwenn jan pa l la. Lè Mari li menm l ap itilize yon bagay ki de bon kalite, kantite a e ki chè pou l lave pye Jezi, ou konn sa lòt moun yo t ap di? Lòt moun ki potko jwenn fason pa yo a yo menm, dou sa yo konn ap di? Jida, nan menm vèsè a, si w kontinye li, Jida ap gade, l ap di konsa, si yo te ka pran pafen sa a, yo te ka vann li, yo te ka itilize kòb la pou fè lòt bagay. Men Mari li menm ki konnen ke Jezi sa a, sa Jezi sa te fè pou li, kote ke Jezi sa te resisite frè l ki se Laza, li konn valè Jezi sa a, pafen sa a, li pa t twò chè pase sa pou l te lave pye kiyès? Pye Jezi. Tande non, gen anpil nan nou, nou kite moun k ap di, moun k ap pale anpeche nou jwenn jan pa nou an pou n adore Bondye kounye a la. Gen anpil nan nou, sa n ap tann se lè nou gen yon vès pou chak diferan dimanch pou nou abiye bwòdè pou n vin nan sèvis. Gen nan nou ki deside ke nou p ap fè de seri de bagay paske nou pa ka abiye konsitou menm jan ak frè entèl. Chak moun gen jan pa yo. Chak moun gen jan pa yo. Piske chak moun gen jan pa yo, ou sipoze adore Bondye san ke zye w pa sou sa moun sa genyen an, paske chak moun gen jan pa yo. Jan pa w la enpòtan. Zache li menm li te gen jan pa l. Ou sonje istwa Zache? Lè Zache moute, li konnen Jezi ap pase, li moute pou l al wè Jezi. Lè l wè Jezi, Jezi di, m ap vin manje lakay ou. Lè Jezi antre lakay Zache, kisa Zache te di? Li di konsa, M ap bay tout pòv yo sa m te gen, e si m te vòlè yon moun, m ap bay 4 fwa lavalè. Zache, jan pa Zache a, li diferan de jan Mari a, men chak moun gen jan pa yo. Jan pa w la, sa ka rive se pou w pote. Jan pa w la, tande non, tande non, jan pa w la, sa ka rive e pa yon fanm ou ka pote paske w pa genyen l, men se ka ba l ou vin pale legliz la. Jan pa w la, sa ka rive se pa lè w ka disponib pou vin jwe enstriman paske w pa disponib, men w ka vini yon lè avan, konekte, mikse pou mizisyen yo. Jan pa w la, sa ka rive se dlo w ka pote pou moun k ap chante yo. Chak moun gen jan pa yo. Se pa paske entèl ka bay 500 dola ou menm se 50 dola ou di w p ap bay pa w la. Chak moun gen jan pa yo. Fò w jwenn jan pa w la. Zache te gen kapasite li menm pou l te ka remèt pòv yo. Ou menm sa ka rive w ka pa ka bay pòv yo. Men w ka mete avèk yon lòt frè pou lòt frè a li menm ki ap bay pòv yo ka kontinye fè sa l ap fè a. Chak moun gen jan pa yo. Alelouya. Dezyèm pati m ta renmen touche a, nan menm vèsè a. Kòman rendrai-je? Dezyèm pwen an, rendrai-je? Tande non. Se pa kado w ap fè. Li enpòtan pou n note sa, se pa kado w ap fè. Mo rendrai-je la, sa vle di ke se tankou ta di bagay w ap remèt. Konprann sa m di w wi? W ap remèt. Jak premye vèsè 17 di, tout gras ekselan e tout don pafè vyen di Pè. Tout. jwenn 18 la, ou panse se efò ki te fè w jwenn li? Non! Paske tande non, Pwovèb 10 vèsè 22 ki di konsa, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, et il ne la fait suivre d'aucun chagrin. Si w jwenn yon benediksyon nan 2018 la, epi w pap kriye kounye a la, pa panse ke se akoz ou se bon fanmi ki fè w. Men Bondye l sòti. Sa vle di ke lè w di w ap pote, lè w di gon bagay w ap vin fè legliz la, pa panse ke se favè w ap vin fè pastè Livil. Pa panse ke se favè w ap vin fè yon moun la. Se remèt w ap vin remèt. Bay kiyès? Bay Bondye! Paske nenpòt sa ke w te ka akimile nan 2018 oubyen nenpòt kantite tan w te ye isit, se nan Bondye l te sòti. Piske se nan Bondye l te sòti, kòman fè se favè w ka vin fè Bondye a? Se remèt w ap vin remèt. Se sa fè dezyèm sa nou soulinye a, se ki sa? Rantre pou w rekonèt nan vèsè sa, premyeman, kòman chak moun gon jan. An 2019 la, si w potko gen jan pa w la an 2018, asire ke w detèmine jan pa w la an 2019. Si se keyboard ou konn jwe, si se gita ou konn jwe, m konnen gen anpil nan nèg sa yo, e pastè depi maten an l ap pale de mesye sa yo, yo menm yo jwenn jan pa yo a. E jan pa yo a visye. Lè m di l visye a, sa vle di ke amwenske si ta gen ka maladi ke nèg sa yo pa la, paske jan pa yo a, sa e jan pa yo. Anpil nan nou, nou sipoze jwenn jan pa nou an. Gen nan nou k jwenn jan pa nou an. Gen nan nou ki pa ka prezan paske aktivite oubyen lòt bagay, men nou gen yon fason ke nou sipòte ou jwenn jan pa w la. Si w poko jwenn jan pa w la, jwenn jan pa w la an 2019. Dezyèm nan, sa fè w ap jwenn jan pa w la, se pa paske se pa, e pa favè w ap fè legliz la, se remèt w ap remèt Bondye. Twazyèm nan, Comment rendrai-je? Comment rendrai-je? Non, non, non. Comment rendrai-je à Pasteur Miville? Comment rendrai-je à qui? Non, non, non. Comment rendrai-je à Frère Joubert? Comment rendrai-je à qui? Donk, kisa m note nan sa? M di, atansyon pa krapo. Lè w ap pote yon bagay epi tou w santi w ap ken, ken, paske w ka panse ke moun ka bagay li, fè atansyon a kiyès w ap pote sa w ap pote. Amen. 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 Fè atansyon pou konnen, èske w konnen a kiyès w ap pote sa w ap pote a? Mwen panse gen anpil nan nou konnen istwa Ak chapitre 5 vèsè 1 a 10 la. Yes. Ananias Safira, kòb yo te pou yo, yo te ka fè sa yo vle avè l. Men lè w chwazi kounye a la pou kenbe epi pote epi, epi tou w ap vin pote bay, yo di se tout li te ye wi. Non, non, non. E pou ou l te ye, ou te ka di sa w vle. Si w gen 50 ou pot 10 ladan l, di se 10 m pote paske m kenbe rès la. Pa gen pwoblèm. Men pa panse ke w ka twonpe Bondye. Paske se pastè Mivil ou wè devan w, se paske se mizisyen yo wè devan w, ou disponib nan lè repetisyon an wi, men ou chwazi w fè yon bagay ki pi bon ke sa, epi tou w ap di, oh m vrèman bizi, m pa ka vini. Atansyon pa krapo! Atansyon pa krapo! Menm jan pou lè sè de Leslie, lè m kòmanse jan m te kòmanse talè a la. Tande non, ou panse se pou legliz la m vin fè bèl ti gwoup sa, medam? Ou panse se pou legliz la m vin fè bèl ti gwoup sa? Atansyon pa krapo poukisa? Paske jou nou kanpe la, e sa pi rèd la nou genyen l sou videyo pastè. Jou nou kanpe la nan legliz la la devan tout moun yo la, paske jan lidè sa yo lonje men pou yo fè priyè sa. Atansyon pa krapo paske moun pa antre nan deal avèk Bondye. M ap di nou yon bagay. Nan Ansyen Testaman tou, ki kalte deal Abraham te konn fè ansanm avèk Bondye? Yo te konn fè, lè m di deal la, angajman, komitman. Yo di konsa, yo konn fè yon kontra ansanm avèk ou epitou yo pran yon belye oubyen yon kalite bèf epitou yo devore l, yo dechire l. Angajman sa, se yon so l te konn ye, l konn di, wè, si ke m pa kenbe kontra m nan, sa k rive zannimo a, li k ap rive m. Se kalte konsa, Bondye fè mwen pa fè bagay konsa, men kisa? Lè w antre nan yon angajman avèk Letènèl, li menm l ap toujou fidèl pou l kenbe mòso pa l la wi. E ou menm? Lè ou menm ou chwazi pou w pa kenbe mòso pa w la, jan m sot di talè a, atansyon pa krapo. Pa panse ke lè w ap pale de kòman randrej la, se kòman randrej a legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem. Non, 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 non. Se pa kòman randrej a pastè Mivil. Y ap pale de yon afè anvlòp ki gen kè, eksetera. Anpil nan nou ap, pastè a e tout tan l ap pale. E pa pastè a l ap pote l. E pa pastè a l ap pote l. Lè pou envesti yon kòb ki la, ki pèmèt ke pandan plizyè ane ke legliz sa kanpe la toujou, ou ka vini pou adore ladan l, e pou pastè a l ye? E pou pastè a l ye? Ou se Ayisyen, ou soti Ayiti, ou vin isit a Toronto, kalte levanjil w ap jwenn yon lòt kote yo ki nan lang ou pa menm lang pa w menm. Ou vin fèt, ou jwenn yon paran ki yon bagay la. Pou adore nan lang pa w. Alò, ou pa ta, ou ta sipoze chak ou antre yon chèk, m pa di w fè sa non, mòso ta sipoze vin nan legliz la wi. Se pa paske w ap fè yon moun rich, se paske sa w jwenn nan. Sa w jwenn nan, li gen ba w vivan. Paske Ayiti, ou pa ka viv Ayiti. E Bondye li menm li ede pastè Mivil pou l pote levanjil sa nan lang ou, ba ou isit la. Epi tou pou w panse lè w bay yon bagay, pou w panse ke lè w ap sipòte, ou bay twòp. Pou w panse ke lè w ap soutni, ou soutni twòp, se a kiyès w ap soutni? A legliz, a yon òm, a mizisyen yo, oubyen a Letènèl? Comment rendrai-je à l'Éternel? Comment rendrai-je à l'Éternel? Atansyon pa kapon. Katriyèm pwen an, tou sa ki sa? Èske nou konsyan sa? Kòm Les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux, tu verras en adorant combien le nombre est grand. One more time. Comptez les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux. Tu verras en adorant combien le nombre est grand. Kesyon an se, èske ou wè byenfè yo? Èske ou wè byenfè yo? M ap ba w de egzanp pou mwen nan lavi pèsonèl pa m. An 2012, m al Ayiti, gon ekip ki t ap fèt Ozetazini, m al rankontre yo Ayiti. M rive Ayiti nan mèkredi, vandredi, samdi. Samdi vè dimanch a inè nan maten. Pòt ap frape, epitou nèg ap rele, ap di polis, polis. Epi m di, oh, kòman polis nan lè sa a, inè di maten? Ekip ki te ansanm avè m nan e peyi etranje ameriken, kounye a nou gen yon pòt pa dèyè, nou fè yo pase nan pòt pa dèyè a. Etan ke nou fè yo pa, pandan ke n ap fè yo sòti nan pòt pa dèyè a, epitou nèg yo pran yon batri ki te deyò a, yo kraze pòt la. Lè yo kraze pòt la, lè m ap pale nèg ki te deyò yo. Lè yo fin kraze pòt la, te gen anviwon 6 oubyen 7 nèg avèk 12 zam 9 milimèt. Pete pòt la, yo antre, epi lè yo antre, lè m gade m wè sa e pa polis, nou tout kouri, n ap kouri. Pandan n ap kouri nan nwit, blan ap kouri, blan adwat, you know, ayisyen agoch, men menm m pa konn kote m te ye, m ap kouri, tout moun ap kouri. Lè n ap kouri, pandan m ap kouri, sèlman m ap kouri, sèlman sa m santi, m santi ke pye m pèdi tè. Lè m di pye m pèdi tè a, m tonbe nan yon tou. Ou konnen Ayiti yo fè latrin deyò. Sa vle di ke gen moun ki t ap fouye yon kote nan dèyè kay li oubyen nenpòt kote l te ye a. Li potko fini non, men l t ap fouye tou a, tou atè la, tou a potko kouvri. Nan kouri, m tonbe, m plonje ladan l. 17 pye, li te 17 pye konsa. Men sa k enpòtan. Akoz m te soti isit Kanada, se Ayisyen m ye, se mwen ki lidè ekip la lè m vini. Moun yo t ap chache prensipalman se pou yo te ka pran youn nan blan yo oubyen pou mwen menm, yon fason pou yo te ka mande ekip la oubyen mande ranson. Lè m tonbe nan tou 17 pye a, boum, tout bò kòt mwen la kraze. Tonbe nan tou a, m rete, m tonbe nan tou a pandan petèt kèlke zè. Lè pandan m tou a kèlke zè, epi tout moun la, kominote a ap chache, ap chache. Ap chache. Solèy kòmanse jou, y ap chache, yo pa ka jwenn mwen paske m tèlman gentan kouri, m pa konn kote m ye. E lè m ap pase atè, kòman sa fè rive m pa konnen. M nan yon tou, m leve, e pandan m leve, pandan m leve m ap, m te di lè nan maten lè m leve y ap kouri a, pandan m ap kouri, yon fason pou yon lòt, m pa konn si se bon nanm mwen, si se zanj mwen, whatever sa l te ka ye a, m gen yon pè telefòn nan tou a bò kote m. Sa vle di ke telefòn ke m te genyen yon fason pandan m ap kouri, m pa konnen, e chòt ki te, ou ap dòmi. Telefòn nan, aprè sa lè solèy la gentan leve, aprè yon bon bout tan moun ap chache mwen maten an, m pa konnen, m genlè te endispoze, m pa konnen. Men lè m vin reveye, moun ap chache mwen, yo pa ka tande m paske kote m ye a m pa konnen, pou m pran telefòn nan, m pase men m pran telefòn nan, epi tou m rele yo, epi tou pou yo menm y ap fè bri. Èske w la? Doum doum, èske w la? Lè m vin tounen isit, o Kanada, m te oblije al nan pwoblèm paske m te gen pwoblèm kè. M te oblije, bò sa a m te frape, m se, men tande non. M pa t yon bouch mirak ki te fèt, men lè m ap gade sa, pou m pa ta pran sa, pou m ta pa mete l nan lo byenfè Bondye. Amen. Pye m pa t kase, m pa mouri, yo pa kenbe m, yo pa kidnape mwen, yo pa touye mwen, e m pa pèdi nan tou a kote ke moun pa janm jwenn mwen. Imajine w endispoze nan yon tou, ou reveye. Alò, pou m pa ta pran sa mete nan lo Bondye, 2 jou pase la, m ap soti, m ap kondwi, m ap soti Kebèk, m ap vin isit. Nou kondwi soti depi New Brunswick m ap vini, m fatige. Aprè sa, nou nan liy fas la, nan liy goch la. N ap prale nenpòt 120 kilomèt pa è. Gen yon machin devan, m pa konn si se yon obstak li pran, l frennen sèk. Lè l frennen sèk la, sèl sa mwen menm mwen sonje, m sonje madanm mwen, li gentan nan dash la. Frennen sèk, nou menm nou oblije frennen sèk. Sèl sa m sonje, m sonje madanm mwen nan dash la, aprè sa lè mwen menm m ouvè zye m, m kwè kè m ap bat fò. Aprè sa l ap di m, oh, kòman w fè fè sa? Madanm mwen di m, kòman ou fè fè sa? M di kisa? Li di konsa, machin dèyè nou an, pa egzanp, ou konnen lè ou gentan egzante, machin dèyè a pa antre dèyè nou, m kite timoun mwen dèyè. Tande non, gen nan nou ki p ap kwè sa, di poukisa n p ap kwè sa, paske nou panse nou bon chofè. Gen nan nou nou panse nou pi bon chofè. Si m pa pran sa pou m mete l nan lo byenfè yo, si w pa konte les bienfaits de Dieu, si w pa gade pou wè chak jou regilyèman, Bondye, tande non, w ap wè gen de lè m ap tande frè Jovenel k ap pale fwa pase a oubyen yè k ap pale, gen de adorasyon ki ta sipoze fèt la, tout moun ta sipoze ekri pale yo pi anlè wi, paske byenfè de Dye yo, byenfè de Dye yo se pa moun ki ta sipoze ap di w fò w pote pou sipòte ministè sa non, pou poukisa? Paske Bondye mete yon bagay la kote ke lè w malad yo ka vini pou priye pou ou, Bondye aji atravè legliz, atravè pèp li, lè w ap konte byenfè de Dye yo. Ou ta sipoze ap chache. Se pa nan radyo pou ap gade jis Ayiti èske gen pyè. Non, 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 la. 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 Les bienfaits de Dieu. Ou isit a Toronto, ou ka jwenn yon kominote ki kenbe w chofe. La. Konte les bienfaits de Dieu. Pou de, pou fini, pou fini. Paske mesaj sa yon ti kras bagay kè mwen, m pa vle ap vin preche, ap kriye. Dènye pati nan vèsè a, li di konsa. Les bienfaits de Dieu envers kiyès? Envers moi. Les bienfaits de Dieu envers kiyès? Envers mwen menm. Envers mwen menm. Endividyèlman. Endividyèlman. Yes. Se pa anvè sa mwen la fè pou fè Dye beni an, non. Non. Anvè mwen menm. Anvè sa l fè pou mwen. Yes. Paske sa l fè pou mwen an ka pa nan menm nivo wotè avèk sa l fè pou fè Dye beni an, men li fè l pou mwen. Yes. Li fè l pou mwen. Sa ka rive sa l ban mwen an, m ap gade, m ap gade sa l bay frè entèl la, se li m ta renmen gen, men se pa frè entèl li bay li. M ap gade sa l fè pou mwen. Sa l fè anvè mwen. E si ke w pa pran zye w pou fèmen l sou sa l fè pou lòt moun, pou w fè l sou sa l fè pou ou, ou p ap janm wè byenfè li. W ap toujou panse se machin sa w ta sipoze woule. W ap toujou panse se djòb sa w ta sipoze woule. W ap toujou panse se kou sa w ta sipoze abiye paske zye w ouvè sou sa l fè pou lòt moun. Zye w sipoze fèmen sou sa l fè pou lòt moun. Pou l ouvè sou kisa? Sou ou. E 5 pwen sa yo nan vèsè sa. Kòman, André? Kòman? Chak moun gon jan. An 2019 la, m ta renmen pou nou chak chache jan pa nou an. Si w jwenn jan pa w la deja, kenbe l. E mande l pou l ede w pou kenbe l. Kòman, André? Se remèt w ap remèt. Li fè sa pou l fè a, li fè l deja pou ou. Batay li te gen pou l batay pou al batay deja pou ou. Viktwa l gen pou l ba ou al ba ou l deja. Gerizon gen pou l ba ou al ba ou l deja. Se remèt w ap remèt. An Ayiti nou renmen di mèsi davans. Se mèsiman w ap ba li paske l fin fè l deja. Se remèt w ap remèt. Kòman rendre à l'Etènèl. Se bay Bondye w ap bay li. Sispann Lè w tande gon anons k ap bay, sispann kenyen kenyen. M pa kwè gon lidè legliz la la ki anvi mande chak jou. Pa gon lidè legliz la la ki anvi fè sa. Se paske yo gen kè nan ministè la, yo gen rèv. Tande non, m byen kontan mwen kontan avèk pastè Mivil lè m ap tande rèv li genyen pou Toronto. Si gen nan nou te ka antre nan, kòman yo di sa, nan kran tèt li. Si gen nou ta antre nan kran tèt li pou nou ta wè ke petèt rèv li gen, kote l vle ale yo, Bondye ap mennen w rive kanmenm. Bondye ap mennen w rive kanmenm. E sa pi bèl la, w ap tande endividi, w ap tande rèv la, ou pa tande yon endividyalistik ladan l non. Lè n ap pale de endividyalistik la, kote ke se yon rèv pèsonèl non. W ap tande legliz la, ah, m ta renmen legliz la, ah, mizisyen yo, m ta renmen, ah, mizisyen yo, ah, gwoup adorasyon, tout sa. Se bay Letènèl la pwomèt li. E kòmanse ouvè zye w sou byenfè yo. Si w pa t fè sa an 2018, fè sa an 2019. Si w pa t fè sa an 2018, fè sa an 2019. Sispann tounen blan kanadyen ki ap bay tout kredi sa e bon sante, nou gen sante nan peyi Kanada non. Se pa akoz gen free health care oubyen whatever sa gen an ki fè ke w an sante. Se pa paske si w malad ou ka kouri al kay doktè fè w an sante. Gen de seri de maladi ou te ka gen, ou te ka al kay doktè, pa gen anyen yo te ka fè pou ou. Se paske lè byenfè soti ki kote? Nan Bondye. Se pa paske ou gen yon credit card, sa vle di ki sa k fè, e sa k fè w ap manje. Gen moun ki gen credit card l ap plede decline. Si pa w la pa decline, se paske Bondye fè pwovizyon pou ou. Gen de moun k ap chache djòb, ki gen PhD, k ap chache djòb, ki pa ka jwenn djòb. Si ou menm ou ap manje, ou ka jwenn djòb pou manje, se paske Bondye fè pwovizyon pou ou. Gen anpil moun ki ki Kanadyen, ki nan peyi a, ki p ap viv jan ke nou menm n ap viv la. Se paske Bondye fè pwovizyon pou ou. Sispann gade se tankou ta di se efò pèsonèl pa w. Sispann gade se paske ou legal. Sispann gade se paske ou te gentan Ozetazini, ou kite Ayiti lontan. Pa gade sou sa. Konnen se byenfè Bondye. E youn sispann gade sou lòt. Youn sispann gade sou lòt. E anvan m pase pastè Emile, men sa m ta renmen nou fè. M pral fè yon ti demonstrasyon. M pral fè yon ti demonstrasyon tou piti. Men yon ti kras cho. Mizisyen yo pral ede m a demonstrasyon an. M pral gade legliz a Toronto. M pral gade kòman nou aprann. Chak moun gon jan yo danse. Chak moun gen yon jan yo louwe. Chak moun gen yon jan yo danse pou Bondye. Se konsa sa ye. Nou poko aprann leson an. Poukisa? Gon moun ki konn danse sou dèyè. Chak moun gon jan yo danse. Chak moun gen yon jan yo louwe. Chak moun gen yon jan yo danse pou Bondye. Se konsa sa ye. Danse pa vle di kanpe. Chak moun gon jan yo danse. Chak moun gen yon jan yo louwe. Allez, s'il vous plaît. Élève grade, élève riche, élève puissant. Allez, s'il vous plaît, que Dieu vous bénisse, bon Dieu.